TMK Mix Prod. Men verite pa kache mezanmi. Pataje l. Like. Abòne. N ap envite w gade tout rès bout videyo n ap lage yo, konsa w ap rive devwale tout verite k kache anndan feyton sa. Kisa e pou mwen kap ye sa ye? Oh! Apa banm souflèt? Depi lèm fèt manmanm pa janm banm kalòt, manmanm bat mwen men li pa banm kalòt. Mwen pa ka pèmèt yon ti pa ka banm lari kap mache ranmase fatra nan lari ou pa ta ka banm kalòt. Ou apre de jodi, ou apre de jodi poko janm pèmèt ou fè bagay sa ankò tande. Grapya e mawozo e ret bò lari a pou ranmase fatra. Chache bouwèt pou pouse tande. Ey! Kèt! Sa ti kaka sa fè la? Apa l banm souflèt, m fout l yon souflèt pèmèt mwen non. Ou wè? Sa e dènye kaka pou l fè sou tè sa baz. Ou wè? Poutèt sa l fè a m ap panse pou li tande. Bon, ou wè kaka sa manzè fè a menm. Manzè pa t sipoze fè l menm non. Anben oke, pa gen pwoblèm mwen m ap panse pou li. Misye kòmanse chanje wi. Oh Kiki. Oh, sa k gen la? Sa se la. Oh. Ki chans nou jwenn ou la? E ou m t ap tann nan. Ou t ap tann nou? Wi, m t ap tann ou. Bon, e sòti m ap m ta pral sòti la. Paske m gen yon moun ki pral fè m fè yon prezantasyon. E bagay de prezantasyon m t ap pale w. Bon, prezantasyon an li pa lwen fèt non paske moun nan toujou ap ankouraje m jis pou l wè li fanmi m bagay sa. Ou konnen se yon sou menm ki pi gran. Ki gran sè m pa gen manman. Bon, ou gentan konn sou menm m ap prezante. Tèt chaje. Kounya la jodi a li pral fè m fè prezantasyon lakay li avèk yon ti sè l epi mwen menm epi apre sa pou m vin fè l fè prezantasyon an. Kòman a ti sè l ou pral fè prezantasyon an? Non, jis li di m konsa, jis li menm li di m li pa gen manman, jis sa yon ti sè li ap viv, bagay sa yo epi ap nan kay li. Sa vle di li pa gen manman? Li menm avèk yon ti sè l, yo de sèl, yo de sèl la k ap viv nan kay la? Papa l lòt bò. Papa l, yo de sèl la k ap viv nan kay la? Bon, m pa konn si se yo de sèl la, men li di m konsa manman l mouri kite yon ti sè l li ap fè m fè prezantasyon. Menm lè gen plizyè moun nan kay la, gen dwa se e ti sè l. Li pral fè m fè prezantasyon ansanm avè l. Bon, ban m di w, èske moun sa, èske ou swiv li, ou wè se yon moun ou ka viv? Èske se yon moun ou wè ou ka fè vi w avè l? Bon, m p ap ba w manti. M kwè de li a 100 pousan. Tèt chaje. Ou kwè de li a 100 pousan? 100 pousan m kwè de li a 100 pousan. Paske gen de pafwa lè m fè yon ti rate, m vini pa sou sa, bon li menm li rete li plis sou sa, bagay sa, a 100 pousan. Mezanmi, kote Gabriela? Bon, m te fèt ap pale avè l nan chanm nan, nan chanm li an, m te fèt ap pale avè l nan chanm li an wi. Li anndan? M si kwè, bon m te kite l nan ti mes la anndan, m pa konn si l gentan soti. An palan de sa, e sòti m ta pral sòti. Bon, an palan de sa, jan Gabriela ap abiye anndan, m pa renmen l non. Kòman w wè? Pa fò non. Li sou kout pantalon, mayo dèyè fann tout bagay jan l ye a, m pa renmen l menm. M pa renmen jan l ye a menm. Kòm talè a m te kòmanse fè ti pale avè l, se ou m t ap tann pou te fè ti pale. Si w pa pale avè l, ou pa kwè l ap chanje non. Ou wè lè m la, li nòmal, li cool. L abiye nòmal, li pale. Tout, wè li te met yon grèf nan tèt li, m pale avè l, m di l pa fè grèf, met grèf nan tèt li, fè bagay, m pa vle l. Li te chanje. Kounya la pandan m sòti, li pran yon lòt level. Bon, pito w al pale avè l. Antoulèka, fò m pale avè l. Epi tou, depi w wè m la, li p ap ka fè sa l vle. Li p ap ka fè sa l vle. Ban m rantre. Dat m ap tann Neila li pa janm vini. Genlè m ap antre m kite l. Kèt mesye, sa pa ti dam nan. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? Wi, m anfòm. Kòm ban m fè yon ti kanpe m ka fè yon ti pale avè w. M te tèlman bezwen w, kòm m jwenn ou la, m te bezwen planifye yon dosye byen detèmine avè w. M pa konn si w dakò? Avè m? Mwen? Pa gen lòt moun la, cheri. E, ou bliye dènyeman lè mwen menm avè w t ap pale anba, e, lè ti patnè a te pase li te pran w. Sa w te fè la? M ap pale avè w, ou just kite yon lòt nèg pase l pran men w l vire bay. Tèlman ou pa gen respè pou moun konsa. Ou gen respè pou yon sèl moun e bò kote w ap viv. Èske se yon pawòl ou di la? Non, pa di se pa yon pawòl m di. Di m, just di m konsa, ou gen dwa tande m ou pa koute m. Pa vre? Waw. Mwen te nan wout mwen, ou just kanpe m. Mennaj mwen pase, li pran m l al avè m. Sa ki pou mwen sa? An ou di m, kòm ou di m se te mennaj ou. Wi. Ok. Anben kòm m panse si se te mennaj ou, ou t ap just di m eskize epi w ale. Eskize m. Kounya, aprè reflechi. Dabò menm apre sa w fin fè, w panse m pral pran eskiz nan men w kounya? Ebyen w ap bat mwen. Non, pa tou menm. M pa fèt nan kad sa e m pa fèt, m pa kreye pou bagay sa. Mesye, devan pòt mwen ou kanpe la. Talè, si ou pa deplase la, m ap lage chen nan. Mèsi. Bon tande, m ap lage chen dèyè w. Chen? Bon tande. Rele chen an. Vini. Sa gen la sè m? M pa vle lè w fache a non. Sa gen la? Bon m nouvèl ou anndan kay la Gabriela? Fanie, ou pa nan plas pou konprann non toujou? M pa nan plas kisa? Fanie. Si m pa nan plas pou m konprann ou, e tò ye la? Ou pa t bezwen ap sal kò w konsa. Ou pale avè m m konprann. Ou pa wè sèl ou menm nan tout pitit manman w kite ou pa wè sèl ou menm m plis alèz avèl. Poukisa ou pa rele m ou mete m chita ou pale avè m Belou, be kisa, be kisa. Epi tou, pandansetan m ap wè w ap pale di avè m konsa. Epi yon sèl fwa ou mete m chita ou kanpe w ap pale avè m. Bon m di w yon ti bagay. Ou pa timoun piti. Nan konsyans pa w, ou konnen yon jou m te mete w chita, m te pale avè w, pa vre? Kounye a la, kisa w vle m fè la? Ou vle chak jou pou m ap rele Gabriela, men tèl bagay pou fè, men tèl bagay pou pa fè. Ou gentan konn sa k bon an pou fè l, sa k pa bon an tou ou konnen fò w pa fè l. Gade jan ti miss la ye. Ou tande? Ti miss la pa fè bouch mwen pale. Kiki pa fè bouch mwen pale. Ou menm ou etan wap fè bouch mwen pale. Wap fè yo pale mal. Pou yap di konsa mwen menm, mwen menm m konpòte m yon jan, ou menm pou nan eta sa w ye. Si manman m te la ou pa tap nan sitiyasyon w ye a non franchman. Epi tou map rele papa m tou wi. Si se konsa w ye pou papa m rantre w. Papa m pa bezwen tann se lè lap rantre pou l rantre nou tou le 4 ansanm pou l rantre w avan pou l ka mete w sou manch li. Men fòk ou rele sou mwen menm. Wè pandan se tan m kanpe la, wè kepi sa, m ta renmen Dayou vin pran l nan men m. E jou l vin pran l nan men m nan, fò m jwenn yon moun ki ka plen tèt manzè. Epi le jou ou wè manzè fon kaka avè m, m demoutre l nan boul figi l la m pa pè l. Manzè pa ka goumen avè m, mwen menm, li pa ka goumen avè m. Kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? Mwen byen, wi. Mwen pa tande moun nan. Akò mwen pitit atè a. Talè a pitit, yon jenòm ki sot pase la, jenòm tèlman gate sa. Oh oh, sa w di m la? Men, m ta pral lage chen dèyè l wi si l pa pran. Ou gen rezon sè m. M pa konprann yo menm non. Yo tankou moun fou nan lari a. Y ap chèche zo. Se tout moun yo ka itilize. Bon, w pa prete? Non, m prese paske m gon bagay m pral regle anlè a la. M pa prete. Ah, ebyen ok. M'en se lòt fwa. Dakò? Ebyen n ap pale. Dakò. E pa sa non. Ban m rele Kiki pou m ka pale ansanm avè l. Paske m pa ka konprann ou. Depi yè jan m pale avè w, ou pa ka konprann mwen. Kiki! Bon, pandan de sa, men mwen, men mwen, ki soti m pral soti yo. Kijan mari w fè chifonnen konsa? Ou konnen, e li ki te lave l pou mwen. Ou pa t kase rad yo? E li ki te lave l pou mwen. Mwen pandan sa, e pandan m pral soti a, e poutan se blan. Ou wè abiman m te bezwen pran, se blan li ye, ou wè. A monchè, malere. A, ou wè. E paske ou potko vle fin alèz avè m ki fè w fè m sa wi. Ann ale nan men mwen. Sa k fè w fè m ri. M la pou w pa ka pase. Ah, ann ale, ann pale, ann pale, ann pale. Ban m pale avè w. Ann pale. Gabriela gen yon level sou li isi a. Tout jan m pale avè l, li pa ka eseye konprann mwen. Li derefize konprann mwen. Se mwen menm, aprè mwen menm se ou menm. Ou pa ban m pwoblèm anndan kay la. Men manzè tout jounen se yon fason mwen m pa renmen konpòtman l menm. Mwen menm m vle pou nou eseye pale avè l pou l ka chanje. Non, dayè se ou m t ap tann. Paske m te gentan pale avè l deja, li te gentan pwomèt, li te gentan pale avè m, li te pwomèt mwen bon, li pa t menm janm. Bon, ou wè ou kote m pran ti sòti la, m pran ti sòti m al chanje m la, m konnen li gentan retire abiman sa yo sou li. Sa l vle fè? Al retire pantalon sou li? Kanpe, kanpe m gade yon bagay, kanpe. Ou wè m nice? Tèt chaje, Kiki. M pa bèl? Men Gabriela. Sa m genyen? Ou konn sa k pase? Demaske w devan m la, al retire ti chanpon sa yo sou ou. Prese vit. Ji pou kache sa a, e li glase M pa janm, mwen konn achte tchanpan sa. Al retire bagay sa sou ou, prese vit. Ebyen ale non, ale non, ale non. M pa konnen kòm li gen dwa sou chanm. Ah monchè m pap ba nou manti m pa renmen sa non. Nou konnen m pa renmen sa. Ou vini talè a ou seke tifi a. Nou byen pale avèl kounya lè w vini nou pa renmen sa. Non lap chanje. Kòman? Kòman pou m te kite l? Nou pale ak timoun nan twò di. Nou pale avèl twò di? Wi. Ebyen ou menm pran menm chemen avèl. Kaka. Ey, ey, mesye vini m pale w. M sonje m te rankontre avè w deja wi. Wi. Sa gen w ap fè kòlè konsa? Ey, m pa vin sou bagay la non. On ti fi fè frekan avè m. On ti fi fè frekan avè m, m deside jije avè l. Kounya m bezwen jwenn li m pa ka jwenn li. E vre? Epoutan mwen m bezwen yon moun, m byen kontan m rankontre avè w. Paske m bezwen yon moun ki pou akonpanye m. Ou pral fè kisa? Paske ou wè kepi sa, m sezi l nan men yon moun. E moun nan gen pou l vin dèyè l nan men m. Fò m gen yon moun avè m pou l akonpanye m. Sa w ap lage nan men m menm? A! Bon, m poko konnen. Depi w asepte akonpanye m, m ap wè sa m ap fè. Ou pa bezwen banm kòb. E, se pa mennaj Vens pou ye? Yeah. Ou pale non. Sa m di w la? Epi m pale w, kote w prale? Ou prese men. Ou prese, sa vle di sa m ap di w la pa enterese w. N a pale men, n ap gentan pale monchè. N ap gentan pale? Wi, ou pa gen telefòn sou ou? Wi. Ban m met nimewo a. Ou kon, m kontwè w, ou enève, w ap sekwe mouchwa w. Ou sanble yon bon ti ongan wi. Pa vre? Mwen menm m ka travay pou ou. Ki jan w rele? Mwen m rele Ti Kobi. M ale wi. W ale? Wi, n a kwaze. Ebyen oke. Kèt isit. Wè, si nèg sa pa ban m travay, mwen a Dayou, n ap pase nou sèl jezi. E m ap fè l konn kiyès ki rele Michel-Ange an. M p ap janm kite ti mesye sa pou li. Nou pale avèl twò di pran menm chemen avèl. Ok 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 kòm lap chanje depi wè lap chanje lap chanje kòm nou wè lal chanje rad la sou li ou wè depi wè li kòmanse lè w konn pale avèl li pat konn dakò avè sa. Ou pa renmen sa ebyen mwen menm sam fè a m fèl m fèl nèt. Ouff Kounya ou pwòp se sèl bagay sa. Fè m met yon gwo jip long sou mwen. M pa renmen mayo a non. Bon, w al chanje youn ou met yon lòt ankò. M pa konprann ou. M pa renmen stil jip lan ankò. Ou gen mayo wi. Kot valè mayo m konnen m achte pou ou isi an? Sa w vle m fè papa? M pa renmen, èske w santi w bon avèk mayo? Ou sa yon mayo k sou ou la? Li pa yon mayo toujou? M pa renmen l cheri, m pa renmen l, m pa renmen l. Ah ben ok, m pwomèt ou m pap mete l. Ebyen ok, m ta swete w chanje. Si w pa chanje, l pap bon mwen anpil. Dakò cheri. Ou pwomèt mwen w ap chanje? Wi, m pwomèt mwen sa. Aprè jodi an, m pa ta vle w pou ta rekòmanse nan sa w ye a ankò. Sista, m gen yon bagay pou m di nou wi. Sa l ye la? M konn si n ap dakò, si n pap kwè sa dwòl. M ap tande w mèt pale. M ta vle al fè detwa semèn a WhatsApp mwen. Men m ap kenbe l di. Ou ta vle al fè detwa semèn a WhatsApp mwen? Wi. Èske la gen pwoblèm? Ou ta al fè detwa semèn a WhatsApp mwen? N a gentan ban m repons. Ok, ok, pa gen pwoblèm. N a gentan ba w repons. N a gentan ba w repons. Mwen li ale m prale. Talè, m poko fin avè w. E Kiki di m konsa, li t ap pale m de yon demwazèl l ap pale ansanm avè l. Li pral, li te di konsa l ap vin prezante m li. Kounye a, sa w gen la? Li di m konsa, li pral prezante kay demwazèl la jodi a, men se yon ti sè demwazèl lan, demwazèl la pral prezante l. Kòman ti sè a? Mwen mande l kijan ti sè a, l di m konsa. Kot manman l? Kot manman demwazèl la? M tande manman l mouri, papa l pa Ayiti. Manman l mouri, manman l mouri, papa l pa Ayiti, papa. Mwen m pa dakò. Si w ap pran chay sa, m pa dakò. Non, sa ka fèt, sa ka fèt. Kòman sa ka fèt la? Sa w wè, sa w wè, Monchè, alèz. Ah, monchè, ou alèz. Bon, non, sa ka fèt, sa ka fèt. Mwen, ou konn ki pwoblèm m genyen? Se paske w di m. Mwen menm m pa dakò. Paske l di konsa manman l mouri, se yo de k ap viv nan kay la. Li menm avèk yon ti sè l k ap viv nan kay la. M pa konn si se yo de sè l la, men l di m konsa manman l mouri, se yo de ti sè a manman l kite. Enposib. Sè nou pa ladan. Ok, tankou ou menm la. E menm jan avè l li ye wi. Imajine w papa l pa Ayiti. Ok, menm jan manman l mouri. Ebyen li menm menm tou, e menm jan papa l pa Ayiti. Ok, lè m esplike demwazèl la sa, e si li menm jan l di. Yo de wi l di w. Sa vle di sa l ap pale ansanm avè l lan li pi gran. E yo de wi l di. An men gen dwa pi gran, bon nou poko wè moun nan. Èske nou gentan wè moun nan? Èske ou santi sa alèz? Mwen menm m pa dakò. Imajine w. M pa avè nou non, ou ka dakò wi, ou ka dakò pou fè mwen menm m pa dakò non. Nou menm nou pa gen manman. Si l antrave nan men l kounya, si l gon maladi. Nou menm nou pa gen manman. Se nou menm k ap. Ou pa reflechi menm, w ap di mwen pa reflechi, ou pa reflechi. Kounya l ap pral mennen w fè kon moun ki menm jan avè l. Ok, m ap mennen l ba nou kanmenm, kanmenm, kanmenm. W ap mennen l ba nou, w ap mennen l bay Stéphanie avè l. M ap renmen l. M kwè w ap renmen l. Li p ap nice menm jan avè m. Li p ap nan sans mwen. Mwen menm m pa dakò. M ap renmen l, menm pou jwèt. Tande ale non. Mwen m gentan dakò wi. Ou gentan dakò? Wi. Sèl ou menm ki dakò? M ta swete w pale ansanm avè l pou nòmal, pou l stretch. Klasik. An di la, bèl timoun, bèl timoun. Talè papa li pral prezante w madanm li tou wi. Wi, m ap tann li. M ap gen pale, m ap gen pale. Ah men ok, bèl timoun, bèl timoun, ok, m ale, m ale. Dakò. Ebyen, poto bi. Ah, ou wè se sèl ou menm ki dakò. Ah, m dakò, bon m di w m gentan dakò. Jezi wè w. Se konnen m dakò vre wi. Bon m fon ti dòmi. Tou trèt ou menm, tou trèt. Mwen di m dakò. Ou dakò? Wi. Ou pa dakò, e kòm konnen w pa dakò. Non m dakò, bon m di w m gentan dakò. Gade! Talè w pral mennen yo madanm ou pral vin nan kay la tou. M bezwen wi. M ale wi sista. Kote w pral la? N ap fini, n ap sou do beton an. Ebyen ok. N ap fè ti dòmi. Wi, m ap ri. Oh Jezi. Gen pou di m? On bagay wi m gen pou esplike m. Pale. On w ap di Fafa m sa. Non monchè. Pawòl moun pale avè m, e bagay ki ret an sekrè. Oh dakò. M ta renmen w kenbe sa. Bon, depi avan di m ye la, m deja. W ap konn yon baz malè pandje.